know, gen lè Bondye fè bagay yo byen, paske, e, m kwè ke, m pa kwè ke moun sa yo t ap egzekite mizik lan menm jan avè m. M panse ke Bedjine se yon moun a karaktè pli agresif, yon ti kal pli agresif, e m panse ke l t ap fit nan sa. Ki konplè menm. Se yon moun ki konplè, se youn nan talan ke m dekouvri ki konplè, kòmsi m travay avè l, epi m di, kèt! Li gen tout bagay nan men l. M pa vle moun pale nenpòt jan de Bedjine. Wè, wè, son, kòm, nou toujou di, nou toujou vle montre kòmsi kraze moun ki fèk ap vini pou nou toujou ap voye moun ki la deja. Non, pa gen jenerasyon spontane. Ou menm ki te la jodi an, demen fòk gon moun ki pran plas ou, ki pral ranplase w. So, gen atis ki gen dwa gen eksperyans ke Bedjine, ki te la avan l, ki gen palmarès ke Bedjine. Men wè nan vokal, nan package mizisyen, Bedjine rèd. M mande tout moun anndan bat yon gwo bravo pou Bedjine pou mwen k ap bay la. Anpil moun ki wè Bedjine k ap chante, fò nou ta fè eksperyans a Bedjine anndan studio pou nou ta wè talan. Talan jèn sa genyen. Bedjine son moun, avantaj Bedjine genyen, mwen m se moun kòmsi ki t ap viv e menm kote a Bedjine, lè m di menm kote pa nan menm kay men face to face. So, Bedjine, fò m te nan studio avè l pou m te wè ki nivo talan Bedjine genyen. Bedjine son atis konplè, son package Bedjine ye. Bedjine se moun li ekri, li gen melodi epi l delivre ankò. Pa gen tout moun, e pa tout moun ki gen chans sa yo.